Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye abòne avèk kanal la, pataje videyo pou yo ka rive jwenn plis moun. Ebyen, videyo sa m pote pou nou an, se yon videyo, moun sa n ap gade la, se yon seri de moun k ap travay nan konpayi poul. Men pifò nan moun sa yo, se medam ayisyèn yo. Paske konpayi sa yo, yo pran pil fanm ayisyèn. Se gras a konpayi sa k fè anpil fi ki soti Ayiti ap travay san grate tèt. E konpayi sa yo tou, menm si w pa pale pòtigè, depi w te gentan gen kanè travay Brezil, ou gon moun ki al avè w ki prezante w, y ap pran w byen rapid. Apre sa, lòt bagay ankò k pran moun nan travay se restoran. E sa k fè n ap pale de de bagay sa yo, konpayi poul la avèk restoran. Men nan konpayi poul la, nou jwenn yo pran plis medam ayisyèn yo, paske nan konpayi a, gen anpil travay, se medam yo ka fè yo pi byen, pi rapid tou. Lè fini, se pa yon travay ki vrèman ki di. Se sa k fè yo pran pil fanm ayisyèn. Men tout moun sa n ap gade yo la, se moun k ap travay nan moman la, se nan brek yo ye, yo soti. Rad sa yo n ap gade sou yo la, se yon seri de rad kont fredi, kont fredi anndan an, paske nou konnen se nan yon seri de chanm konsèvasyon y ap travay. Se sa k fè yo gen rad blan sa yo, yo gen kas nan zòrèy yo pou yo pa tande bri, yon seri de bagay. Men, konpayi sa yo pran pil fanm ayisyèn. Anpil medam ayisyèn ap travay nan konpayi sa yo. Dayè, si w vin Brezil, ou bezwen travay byen rapid, se al nan yon zòn ki gen konpayi poul. E de kote ki plis gen konpayi poul, Santa Catarina avèk Paraná. Apre sa, restoran an, men ni. Bagay sa yo n ap gade yo la, gen anpil medam ayisyèn, se yo k prepare bagay sa yo. Tankou lè w pran leti, lè w pran salad, yon seri de bagay, se medam ayisyèn yo k prepare yo. Sa k fè restoran, se dezyèm bagay ki bay ayisyèn travay Brezil. Men ni, men restoran an, men bagay yo. Bagay sa yo depi w rive Brezil. Apre sa, gen yon twazyèm bagay ankò ki kòmanse bay medam yo travay, se moun ki konn penyen avèk alonj. M gen pou m fè yon videyo sou sa, m ap vin avè l pou nou. Pa bliye pataje videyo yo. Baw!